Hey guys, kòman nou ye, sa k ap fèt? Byenveni sou Alissa Cuisine. Ji sa gen anana, li gen kawòt, li gen jenjanm. Ou gen timoun tou ki pa, ki pandan sezon sa nou konnen timoun yo ap pede gripe, y ap malad, y al lekòl, dekè. Lè w mete jenjanm nan nan ji a, li vrèman ede sistèm timoun nan. Ok, li boost, li tankou yon booster pou sistèm timoun nan. Mwen, m mete kawòt, m mete zoranj, m mete sitwon pou yo ka gen gou pou yo bwè l, ok? E ou ka bay mari w tou, paske li gen jenjanm, jenjanm nan vrèman bon pou bann, pou andirans, li vrèman bon. Epi nou genyen pou fi ki renmen gen urinary tract infection yo, ki renmen gen enfeksyon irinè yo, ou ka achte cranberry, paske kounya la mwen wè nou nan sezon yo, genlè paske mwen kòmanse wè yo, ou ka achte l ou fè ji sa, ou mete l avèk sitwon, zoranj, li vrèman bon. Ok, men cranberry w ap mete yon ti sik ladan tou piti paske li vrèman gen yon fò, gen yon gou ki strong. So, mele li avèk sa m di nou an, sitwon, zoranj, epi mete jenjanm, mete jenjanm ladan wi menm. Li vrèman bon timoun, ok? Pran swen sante nou, pran swen kò nou. Jan m di nou an, cranberry a bon pou enfeksyon irinè. Sa nou rele UTI la, ki se urinary tract infection. So, li vrèman bon pou, si w se fi, ou ka fè achte te a. Bon, pou se te ou achte sa, achte fwi an, fè ji an. Li vrèman bon, ou ka bay mari w li tou. Si w gason, ou gen pyè nan ren, oubyen ou gen pwoblèm irinè tou, ou kapab fè ji an ba mari w. Pwoteje tèt nou, pwoteje sante nou, timoun. Sante se pi gwo richès nou te ka genyen sou tè sa. So, ou gon vye mari, ou gon vye madanm, pwoteje l, pran swen l, ok? So, mwen fin fè ji an, epi m ta prepare yon ti bouyon, timoun, ti bouyon, I don't know. Si w poko fè bouyon ak turkey, mwen al eseye l. Al eseye, kounya la m tèlman pè vyann timoun, m tèlman eseye de bagay lap bagay mwen ap, mwen m vit, m gade twòp videyo online, m eseye de bagay, m tèlman pè vyann, si bagay la pa gen zo ladan timoun, li pa, m pa bezwen. Fò m wè zo a, fò m wè l pase. Ok, so m te fè yon ti bouyon, ou konprann? Samdi, ou konnen, le samdi, samdi se bouyon, se kisa? Ki manje nou konn fè pou bouyon samdi Ayiti? Epi, gon teknik mwen rezon ba timoun mwen remèd, mwen mete remèd la nan smoothie pou yo. E smoothie sa pa gen sik, se sa ki la, se frozen banana, epi m mete ti sa ladan, mwen blende l, ok? Li pa gen sik ladan, paske li pa yon milkshake, li se yon smoothie, ok? So, se paske mwen mete Provit, mwen mete Provit ladan ki fè l gen koulè sa, epi mwen fè l avèk banana. So, mete vitamin E ladan paske li pa renmen bwè. Doktè te wè li manke san. I mean, iron li te yon ti jan low, so li te fè m mache iron pou li, li te pa vle bwè l. So, konsa mwen chwazi, mwen jwenn yon fason pou m fè l bwè l. Paske lè se manman, w ap jwenn yon fason kanmenm, ok? Pou okipe pitit ou. So, sa se mwen k ap fè yon ti manje, sa se yon vegan food, pou moun ki pa manje vyann yo. Sa se djondjon, mushroom, mwen sote l avèk bell pepper, mwen mete garlic, ginger. Sa se manje si w se yon moun ki fè maladi, kò w anfle, oubyen ou doktè gen dwa di w, oh, ou gen inflammation in your body, ou kapab fè manje sa, because there is no meat. This is whole grain rice, mushroom, ginger, bell pepper, garlic. Okay, and I add some avocado, and voila, you have a great meal. So no meat. This is a vegan meal, okay? So, take care of your body, guys. Take care of your body. Try, like, try make it. If you don't like it, it's fine. I hope you have a great day. Bye bye.